M kanpe egal a tèt mwen, an dignité, cher ami. Pandan w ap ri a, w ap tchuip nan plezi w, enben monchè, se plezi pa m pou m wè w ap tchuip. Wi, lè w gen tenis la m pa genyen l, lè m gen machin nan w pa genyen l. Petèt ke n te gen dwa mache ansanm wi, men petèt ke jiskaprezan nou divize, zanmi m. Zanmi m ri, m ap ri avè w. Petèt se lè pa w vant ou plen pou ri, mwen menm e la m ye. M ap mache. Si w rive anvan m zanmi m ou pral pi pre m. Babay. M swete w rive. Men isi a rele yon tè dopòtinite. E zanmi m, m pi byen chita pase w wi. Pou wè sa, sanm pa gen anyen nan menm gade zanmi m. Sanm pa gen anyen nan menm zanmi m. Sanm pa gen anyen nan menm zanmi m. Hein? Sanm pa gen anyen wi nan menm zanmi m. Kounya se sa m genyen. Yo bezwen mete m deyò ladann. Pandan mwen menm m ap fè plas mwen pi piti. Ou konn sa vle di pou yon jèn gason pou w lan kay lakay ou? Pou kay la gen plas, 3, 4 chanm, pou kay la vin piti pou ou? Kay la vin piti pou ou. Zanmi m gen dwa se pa yon bagay ou viv. Frè m, zanmi m, pa ta janm renmen w rive la. Se yon bagay ki imilyan, sitou lè w sòti nan yon fanmi, paran w te fè efò avè w, ou konprann le bien et le mal, e ou konprann dwat ak goch ak antre sòti nan lavi. Amerika kraze m, chifonnen m. Moun yo moutre m yo pa dwe m. Nan tèt pa m lè m te Ayiti, lè m ap pase nan kanaval. M konn ap wè cha. M konn ap wè baz bèlè, fè bèl cha. Nou moutre m nan dyaspora e moun nou ye. Fè bèl cha. Vin fè bèl mayo an Ayiti, moutre nou w ap byen viv. Moutre nou gen lanmou. Se poutèt sa m pa t pran kontra a milyon dola. M di, si moun yo pa aksepte m, kanmenm Ayisyen ap ranmase m. Kaka Ayisyen fè m manje. M ret a dinite m sann. M ap chonje Ayiti. Lè gen kanaval nou moutre m. E frè nou ye. Bèl chann stann mas, e baz volo volo, e baz bèlè. N achte cha yo. Nou moute, nou moute pèp ayisyen an. Gon dyaspora lè nou deyò peyi a nou ini. Lè m ap pran kou m fè rechèch mwen an Frans se menm kaka anpil nan nou SDF. Sanzabri. M ap kriye pou sa k rive m nan manman fòm. E la m ka manje. Men e kaka nou ye. Fè pèp ayisyen konprann gon dyaspora. Vin a vès. Vin fè moun kwè ke lè nou isi a e moun nou ye. Pran pòz al legliz. Fè mechanste. Pi fò ayisyen k ap soufri, soufri sou konsyans moun. Lè nou vin isi, n ap pran pòz, n ap heng. Fè foto sou bèl machin. Pa moun manti. M fè 3 milyon. E pou tout moun menm jan avè m yo. Ki konprann mwen. Sa m ap soufri la e pa yon kri de kè, de bagay, de relasyon pèsonèl. Men ayisyen, lè m Ayiti, n ap pran pòz fè bèl cha. Vin moute n ap viv, fè bèl mayo. Sa l ye n ap travay an dola nou menm, n ap manje an goud. So lè n vin anba, vin fè bòs. Fè moun kwè n ap byen viv. Gen mwen menm ki kwè vre, m di non a kontra. Ap dòmi nan fredi, san. Fanm blanch lan, mezanmi. Fanm blanch yo menm, yo pa nan kaka menm. Premye fanm ki rele m nan, li genlè gwòs pou yon lòt nèg. Epi mwen m pa konnen m tonbe, yo vin pran m pou makak. M ap dòmi nan kay, manzè rele Child Protection Services, li di m manyen timoun. Papa pitit ou. Manzè bwè grenn. Epi l fè 911 emergency pou l di e mwen menm k ap ba l pwoblèm wi. Oh shit. Moun tèlman imilye m isi man. Men m toujou pran kouraj man. Travay di. Pou wè se yon fason ayisyen wap goumen san. Nou pa moun. Ayisyen ap fè ayisyen mal. Pou byen. Nou pa pran pòz nou eklere. Pandan se tan nou gen foli. M kenbe kouraj m pa janm repòte madanm nan non men. Nan tèt pa m di I'm safe. Pa e bouch sèlman l genyen m aksepte abuse li a. Pran kouraj mwen a de men, m pa janm pale fò nan kay la, m pa janm derespekte manmi men, m pa janm te leve m bay fanmi sann. E moun deyò k ap tande m. Pou yo m pa anyen. M ap ouvè plis ke 500 chakra. M ap fè gerizon pou moun. Moun sa yo di m pa anyen. Yo pa ban m okenn valè. Yo trete m tankou chen. Tankou restavèk. Sou wè sa y achte ban m mete. Lè m drive yo l vekse. Paske mwen m konprann e granmoun mwen ye. Ap prezante m bèl zanmi l. M kankou yon chen. M aksepte verite m chache yon jan m brase men paske se yon minded m ye sann. M pa ka al okenn kote si manzè pa mennen m. M nan prizon 8 an fèmen. 8 an fèmen. Lè w fè 8 an w ap gade panno man. Menm lè gen lakou, ou nan prizon. Pou fi a kanpe l di m e de venn mwen genyen pase l nan lòt maryaj. Si sa te gen pou l te fèt, li t ap fèt. Fanm blanch lan choute m. Li gen pouvwa gwo politisyen. Yo fè m kouri kite Buffalo baz. M al pran l sou yon sofa Connecticut. Yon Ayisyen ki vin chache m. Gon zanmi ki di m Connecticut e dezèdtan li ye, li vin chache m, li mennen m Boston. Zanmi m, se tou a Pòtoprens Okap wi. E setèdtan w kondi pou w sòti up north Buffalo pou w rive Connecticut wi. Setèdtan zanmi m. Pou yon Ayisyen kondwi setèdtan vin jwenn mwen, fò pa nenpòt ki. Ki moun k ap fè sa? M beni. Malgre sa, m jwenn de bon samariten ki ban m yon vè dlo. Ki ban m yon a dòmi. Pa gen moun ki wè valè m. Lè m vin nan vil la, tout ap pran pòz snòb yo. Lè yo pale sou tab, yo pa reponn mwen. Tout ap pran pòz eklere yo. Men, m pa, menm pale yo pa kite m pale pou konn sa m konnen. Yo trete m kankou chen. Benyen fè m fou. Mennen m legliz fè tripotay. Mennen m legliz fè tripotay.